Se sòt mwen k ap di m èske w nan nèg, avè èske w pa gen ti nèg. 100 tan m ap poze w kesyon sa, ou pa janm gen nèg. Pa gen pwoblèm. Non, papa, non, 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 non. M pral wè èske se mwen ki nan, se mwen ki nan. Lonje men w, lonje, lonje, lonje men w ban mwen. Lonje men w ban mwen, lonje. Ah, papa, non, kite sa. Lonje men w, lonje men w ban mwen, lonje, lonje men w ban mwen. Lonje men w, lonje men w, lonje men w vini. Mesye, lonje men w. Lonje men w, lonje men w byen. Lonje men w byen, lonje men w byen. Lonje men w byen. Ok, ok, ansanm. Ok, ansanm. Ok. James, ann kite sa pase. Paske m wè w kanpe sou diskisyon, m pa vini pou diskisyon. James, sa w konnen, se yon bagay m anvi di w, menm mwen menm bagay la fè m mal, men m panse ke l ap fè kè w kontan. E. Ah, tout pale w t ap pale a la, tout, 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 tout sa w t ap di a la, ou potko janm kòmsi fin di sa w t ap di a. Ah, ou te gen yon bagay enpòtan kanmenm ou te vle di James epi w ap fè tout pelerinaj sa yo? Ah, men pale avè m, m ap tande w gen yon bagay enpòtan ou bezwen di James. Pale a James, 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 James ap tande w. Pale Sherlande. Wi James, ou sonje lè ou t ay lakay la vrèman, diven ou te wè sou tab la? Se vre ke ou te nan dòmi, men se ou menm m te bay bwè diven an. Lonje men w, lonje tèt ou! M lonje yo wi papa. Fèmen men w, fèmen men w, fè, fè, fè m fè konsa, fè m konsa. Konsa? Fè m sa, sa, fè m sa. Konsa? Fèmen di. M fèmen di wi. Hey! Woy! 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 Lovely! Woy! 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 Lovely! Anmwe! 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 Woy! Papa! Sa w genyen papa? Papa! Sa w fè papa? Sa w fè papa? Kisa w fè? M pa fè papa anyen non! Repete sa w di an, repete sa w di ankò demwazèl, kounya m pa nan chan. Repete sa w di ankò demwazèl. Cheri ou pa bezwen sezi, poukisa ou pale fò konsa? Cheri m pa, cheri m pa bezwen sezi, m pa bezwen kwèdèk konsa. Abi sa w wè nan men m nan, ou bezwen, ti telefòn nan wè m genyen an la, e pa pa m li ye non. Men sa wap di konsa? E pa telefòn pa m li ye, telefòn sa e telefòn, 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 telefòn moun mwen li ye wi. E li ou wè ak fè ou gentan vin, ok, ok, pa kontinye pale non, m te bwè diven apre sa k gen ankò. Cheri, ou konnen vrèman, m pa renmen lè w pale konsa. W ap pale kòmsi ou nan kont ansanm avè m pandansetan se yon bagay E pa bagay nan kont, se pa bagay nan kont, ou pa ka wè m al lakay ou m t ap koze avè w, sa se bagay, sa se vyolasyon li ye, vyolasyon. M al lakay ou m ap pale avè w, m deplase m kite zòn mwen m al nan zòn ou m al pale avè w, ou fè m konnen ou pa dakò pou renmen avè m. Men kounya la ou pa ka vin di m ou te fè m bwè diven, sa w met nan diven an kounya pale avè m pou m tande kisa w met nan diven an. Èske se yon bagay ou met anndan m oubyen sa k pase pale avè m. Ban m di w. Ok. Oh oh. Pandansetan dòmi t ap pran w, se yon konprime m te mete nan diven an. Men ni, kounya la Sherlande nan, men Sherlande nan malfektè kounya. Cheri, se pa malfektè. Ah men malfektè li ye, ou pa ka mete bagay nan bagay ban m pou m dòmi, sa e pa mannyè malfektè li ye, e pa malfektè li ye, kisa li ye? Ban m di w bebe. Ok, se paske m konnen ou pa t ap vle paske ou toujou ap di konsa wi, e si w ap koze ansanm avè yon jèn fi, toutan jèn fi an pa renmen w, ou p ap fè anyen pou li. M te jis gen yon anvi bebe, epi m pa t wè kòman m te ka di w sa paske m konnen ou pa t ap aksepte. Talè, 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 ou te gen yon anvi kisa? Anvi bebe? Kijan anvi bebe a? A rele an ou te gen anvi bebe a? M te anvi w, James. Ou te anvi m, James? Paske m konnen ou pa t ap aksepte mwen, m te chwazi fè yon fason jis pou m te satisfè tèt mwen. Èske se nèg ou m ye? Nèg ou m ye? Ou te anvi m nan? Nèg ou? Ou te di m ou renmen avè m? M t ap koze avè w, ou te di non, pa ka di w anvi James kounya? Kijan w anvi m nan? Men cheri, lè ou te leve, sou kisa w te jwenn ou? Sou kisa w te jwenn li? Non, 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 sa pa enpòtan. Sa vle di m t al lakay ou, ban m ti valè, ou mete m kouche sou Sa vle di kilòt mwen an ki te atè a, ou te poze m kesyon, ou te jis gentan bliye tout sa? Jezi, m ta rele anbilans, Seyè! Papa! Papa! Oh, Jezi! Papa! Woy, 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 kote yo zen, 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 kote, woy, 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 woy. Ay, Lovely. Sa k pase, papa? Lovely, Rosann nan nèg, Rosann nan nèg, Rosann nan nèg, Rosann nan nèg. Bon, papa, m pa t di sa, papa, bon. Peze la, m peze la, yo se dwèt m antre nèt. M peze li, yo se dwèt m antre nèt. Dwèt m antre nèt, sa vle di yo se pezi, yo se pa. Woy, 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 yo etire, yo, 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 yo etire vijinite yo se mete. Dja, papa, dja. Menm nou, nan lage. Lòt semèn nan tou, menm ou, lòt semèn nan tou kounya, banm, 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 banm soso. Banm, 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 banm. Mwen mon pye. Papa, papa, m pa vle anyen, non. Pale mwen de sa, pitit fi m. Pale mwen de sa. Mezanmi! Mezanmi! Yoslan! Wozlan! Ay, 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 Yoslan mennen ba mwen. Mezanmi! Ay, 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 kote Yoslan? Al pran mennen ba mwen, men lòt bwa pran, al pran, al pran. Wi, papa. Ooh, mezanmi. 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 Manman mouri. Manman ti pitit la mouri. Mezanmi, manman mouri, mezanmi. Men kote yo sot lage m. Men kounya pou ki nèg m juice. Mesye, on juice. On juice. On juice, mesye ki. Juice la se frè l li ye, mezanmi. Mouri. Mesye. Mezanmi. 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 Yo zen al nan relasyon ak frè l, Bondye. Woy. Ooh, doulè. Bat. Bat. Yo zen mete w atè. Yo zen avanse. Woy, Bondye. Yo zen avanse. Yo zen avanse. Yo zen avanse, yo zen. Ah, non, la w ap antre, la, wè, la w ap antre nan, w ap antre nan vi prive m la, la, wè, la w atake m fon. Sa m bezwen nan kilòt ou? M wè kilòt atè, m wè kilòt atè, kisa m te, m t al mande kilòt sa pou kiyès li ye? Oubyen m ta al di w ba kilòt ou atè, m wè kilòt, m wè kilòt, sa m te bezwen nan kilòt ou? Enben cheri, sa gen plis ke mwa edmi, pa vre? Sa k pase? Enben oke, dja m fon ti bagay avè w, ou fon ti bagay avè m, e ou vyole m. M ta sipoze fè w peye amann pou sa w fè a wi. M ta sipoze fè w peye amann, m ta sipoze fè arete w pou w peye derespektan sa. Paske se vyolasyon sa rele. E ou konnen vyòl koute chè! Ou konn sa. Baby, se pa sa n ap pale. M pa di w pa renmen lè w ap pale fò konsa, James. Ok, pale Charlotte, pale. M ba w san w pale, mwen pale. Ok chéri, m jis vini la pou m di w. E pa ou menm menm chéri, ok chéri, m vini la pou m ha. Sa son pawòl? Ou pral papa bebe. Retire m, Sherlande, Sherlande, pa pran m pou mawozo non. Pa wè m panse, pa wè m jan m ye a la. M pa gen papa, m pa gen, m pa gen, m pa, m pa, m pa bay nan zòn nan la. M pa gen, ou panse se mawozo, m pa mawozo, m pa mawozo non frè m. Sa vle di, James, tout pale m t ap pale ansanm avè w, tout fason ke m t ap pale ansanm avè w, ou pa t janm konprann si se sa ke m te vle di w? Ou ansent, m pral papa. M pral pway pwa, e pa papa, m pral pay pwa. Bebe, an nou serye, an nou panse E kiyès ki bebe w? Kiyès ki bebe w la? Kòman nou pral pran swen timoun nan? E pa lè pou w fè bri, cheri. Bon, m poze w yon kesyon. Ok, pa gen pwoblèm. E pa lè pou m fè, bon m poze w yon kesyon. Jan w wè m la, èske w santi m gentan ka pran swen yon pitit? Ou santi m ka papa? Men sa k fè sa, cheri, depi w nan laj ou ye. James, m pa renmen sa ansanm avèk ou non. E pa, m ap pale w de laj non, ou ka bouke gen 20 an, 30 ane, 50 ane, ou poko ka, ou poko ka pran responsabilite timoun. Men cheri, ou ka chache travay pou travay, bebe. Èske m pa chache? Èske ou pa, ok, w ap retounen lavil la kote w te ye a. M pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Non. Ou vin chita andeyò, ou vire tounen, ou agoch adwat, vire tounen, ou agoch adwat. Nan pi, ban m di w, mwen menm, andeyò sa w wè m vini an, se la m santi m alèz. M jwenn vye bòk mango m manje alèz. Enben baby m pa gen pwoblèm, timoun ap manje bòk mango ansanm avèk mwen. M jwenn vye dlo kokoye m bwè alèz, m jwenn vye rivyè m benyen alèz. Yo konn fin plante manyòk la la, yo fouye l avèk traktè la, m jwenn vye bougon manyòk yo, m jwenn zafè m. Anben baby, m pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Timoun nan ap manje tout sa nou manje, ok? Tout sa nou fè, timoun nan, n ap pran swen timoun nan ansanm avè l. Ooh, vant mwen ap fè m mal. Kisa w gen? Ou pa manje, cheri? Ah, ou pa bezwen bagay, ou pa wè si m pa manje w la, e ou k koz tout bagay sa yo. Se pa pou dat m ap koze avè w, m ap koze avè w, m di w Sherlande m renmen w. M di w konsa Sherlande, m pa wè w, m pa bwè, m pa manje, m di w tout bagay ki egziste. Enben cheri, mwen kounya m pral madanm ou, nou pral viv nan kay. M di w tout bagay ki egziste nèt kounya la, e kounya to ou, a? A, ou pwoblèm ou ye ou menm, ou pwoblèm ou ye. Kounya m sou pwoblèm? Ah, men, pa sa, men kounya ou pa ka di m ou ansent. Ok, kisa w vle pou nou fè? Kisa w vle pou nou fè, James? Men kounya ou pa ka di m ou ansent. James, sèl bagay si ou pa dakò. Sa vle di kounya la, ou gentan, konbyen mwa ou gentan gen la? M nan yon mwa yo, James. Sèl bagay, James, si ou pa dakò, m pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk sa non. M ap jis rele papa m, m ap voye vrè non w, m ap voye foto. Non, pa.